Mwen kontan pou m avèk ou aprèmidi a. Mwen vle di Bondye anpil mèsi pou gras li fè m pou mwen pami moun k ap prezante youn nan pawòl yo, dènyè la, alò, nan jan yo pozisyone li. E sizyèm nan te ka setyèm tou. Lè w gade, w ap wè sa. E nou gen plizyè pasaj ke nou ka petèt, pandan n ap pale a, pral evoke pou ou menm. Alò, kenbe Bib ou nan men ou, nou pa gen anpil tan, nou pa pral pèdi tan al li yo, men ou menm w ap gade yo, e menm lè nou di sa yo gen ladan yo, e nou chèche, e nou va di yo ansanm avèk ou. N ap li sèlman grenn vèsè ki konsène pawòl sa a dabò, nan Lik 23, vèsè 46 la, ki se, puis, alò, li di, Jésus s'écria d'une voix forte, Père, je remets mon esprit entre tes mains. Et en disant ces paroles, il expira. Alò, pandan mwen fin fè lekti la, m ta renmen fè yon antre an matyè, alò yon entwodiksyon, nan sans pou m di ou ke fòk nou pa twò siseptib. Bon, lè m ap di sa, se vre nou konn pran nan pyèj fèt katolik yo, wi. Fòk nou trè pridan. Jezi Kris di nou fò nou senp kòm kolonb, pridan kòm sèpan. Pou nou evite pran nan pyèj mond lan. Paske Satan rize. Se vre, l ap chache par toutes les façons pou l mele nou e petèt pou l ta fè nou pèdi wout la san nou pa menm wè sa. Men kite m di w ke si se paske se jodi a yo rele jou sa Vandredi Sen, nou reyini pou nou fè komemorasyon sou lanmò ak rezireksyon Jezikri, se pa ke n ap fè menm bagay avèk moun katolik yo. Paske w ap wè se totalman diferan. Mwen menm maten an, m te fè yon parèt nan lari a, m t al regle yon bagay. Lè m ap soti, genlè se lè sa pwosesyon yo a te fini, sanble se nan sant spòtif la l te vin fini, sou pakin sant lan. Monchè, anpil, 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 anpil moun m ap rankontre, sa k pral isi, sa k pral lòt bò, sa k apye, pifò ladan yo tou de blan. Paske nan tèt yo, se jodi a Jezi mouri. Èske se jodi a Jezi mouri? Jezi gen anviwon 2025 ane depi l mouri. Se apati de nesans Jezi Kris yo kòmanse kalandriye n ap sèvi avè l jodi a la. Ou wè lè y ap pale, yo di w swa nan istwa, lè y ap pale w de prestwa, yo di w swa yo di avan Jezi Kris oubyen apre Jezi Kris. Tan ane avan Jezi Kris oubyen tan ane apre Jezi Kris. Sa vle di, si nou la, nou an 2025, sa vle di gen anviwon 2025 ane depi Jezi Kris te fèt epi l mouri. Li mouri a 33 lane. Kòm nou konnen l, sa vle di sa n ap fè la nou menm, nou p ap fè l menm jan avè yo. Èske nou la avè m? Sa n ap fè a, se raple n ap raple w, n ap raple w sa Jezi Kris te di yo, pawòl li te di yo, se menm jan tankou nou te ap pran lasèn epi nou vini n ap komemore la mort et la résurrection de Jésus-Christ. N ap fè rapèl la, n ap fè komemorasyon an pou nou sonje Jezi Kris te mouri pou nou, pou peche nou. E lefètke l te mouri pou nou, nou dwe l yon bann bagay. Se sa n ap fè jodi a la. Se pa ke Jezi Kris mouri jodi a toujou. Petèt moun sa yo, kòm chak jou nan fason y ap viv, y ap krisifye Jezi, pou yo menm Jezi Kris mouri jodi a. Jezi Kris tèlman mouri jodi a, yo p ap manje vyann, se pwason pou yo manje. Ke yo gen lajan, ke yo pa gen lajan, y ap tiye tèt yo, menm si yo prete, fòk se pwason pou yo manje. Paske si yo manje vyann, y ap peche kont Jezi, paske Jezi mouri jodi a. Pou yo menm, Jezi tèlman mouri jodi a, m tande yo di yon bagay, wi, pye medsiyen, si w koupe l la, ou blese l, kisa, e san k ap soti ladan l? Paske Jezi Kris mouri jodi a. Èske se vre? Mansonj! Nou konnen legliz katolik se yon òganizasyon, se yon bagay, se pa, e pa bagay, e pa legliz Jezi Kris a, nou konn sa? Menm lè yo pote non, yo fè pati de sa yo rele kretyènte. Men nou konnen se yon devyasyon de la kretyènte ke legliz katolik ye. Nou byen di wi, se yon devyasyon, sa vle di yo kite wout la. E mwen menm, mwen kontan, mwen fyè paske m nan wout la. Ou konprann? Ou konn sa m ta renmen di w la? Eskize m wi, jiska prezan m nan antre an matyè la, n ap vin nan pawòl la wi. Ou konn sa m ta renmen di w? M ta renmen di w ke fè kè w kontan. Mwen menm, m wè kè m kontan. Bon, m pa konn si w wè sou vizaj mwen, mwen menm kè m kontan. Ou konn sa k fè kè m kontan? Gon kote Jezi Kris di yon pawòl. Li di, Ere moun ki ap rantre nan pòt etwat la. Paske pòt sa a, li etwat, li resere, pa gen anpil moun ki rantre ladan l. Tandiske pòt sa a, se li k mennen a lavi etè. Men, yo di, li di large et spacieux est le chemin qui mène à la perdition. Et il y a beaucoup qui y entrent. Sa vle di gen anpil ki rantre la nan wout sa. Sa vle di mwen kontan paske m fè pati de ti, kòm m ta di sa, ti elit. Wè. Elit moun ki se moun pa Bondye yo. Se pou w kontan paske w la aprèmidi a la wi. Bon, kèlkeswa, menm si yon moun ta la aprèmidi a la, se fòse yo fòse w vini bay Bondye glwa. Di Bondye mèsi pou sa. Ou wè la, nou ta dwe pa gen kote pou n pike zepeng wi, si yo te konprann sans pòte sakrifis lakwa sou Jezikri a. Men, nou aksepte l konsa paske Kris te gentan eksplike nou e konsa l ap ye. Kris te gentan eksplike nou ke wout ki mennen nan pèdisyon an, w ap wè gen plis moun ladan l. E se konsa nou wè l vre wi. Paske maten an m te wè te gen plis moun wi k ap soti nan pwosesyon e al fè sa yo rele chemen kwa. E pa de valè moun non. Aprèmidi a, m vin di w ke setyèm pawòl la, dènyè pawòl la, Jezi Kris. Gen yon bann bagay senbolik ki fèt avan, wi. Lè w gade nan vèsè ki avan 46 la, 45 lan, li di, li te sizyèm è, te gen fènwa k fèt midi l te ye, wi, lè yo di sizyèm è a. Plen midi kote solèy la ta dwe o zenit. Epi fènwa, tenèb ranpli tout zòn kote yo te ye a, jiska vè twazè, nevyèm è. Solèy la vin tou nwa, yo di vwal tanp lan dechire depi anlè jiskanba, nan mitan. Epi Jezi kriye avèk yon gwo vwa, li di, Papa, mwen remèt lespri m nan men w. E lè pandan l ap di sa, li trepase. Père, je remets mon esprit entre tes mains, et en disant cela, il expira. Li mouri. E dènyè pawòl sa, setyèm pawòl la, se yon priyè. Menm jan nou te wè premyè pawòl la, Père, pardonne-leur, car ils ne savent ce qu'ils font, se yon priyè. Jezi Kris te toujou fè Papa l konfyans. Lè m ap pale de Jezi Kris te toujou fè Papa l konfyans, Jezi Kris se la parole incarnée, la parole qui a été faite chair. E se yon mistè petèt gen de moun ki gen dwa pa vle sezi l paske yo manke lafwa oubyen yo pa ka rive sezi l paske yo manke lafwa. Jezi Kris te 100% òm e 100% Dye. Antan kòm, Jezi Kris te sibi labandon di Pè sou lakwa epi l te kriye, Papa, poukisa w abandone m? Paske l te plen ak peche nou sou lakwa. Antan kòm, Jezi Kris t ap priye e lè l rive kote l wè l ap trepase a, li di, Mwen remèt lespri m nan men w. Epi li mouri. Li trepase. Gade, Jezi Kris mouri. Li remèt lespri l nan men Papa a, epi l trepase. M ta renmen atire atansyon sou, mwen di w ke se yon priyè, nou di l deja, Pè, li adrese l a Papa a. Li remèt lespri l, lespri l. M ta renmen atire atansyon sou le mo espri. Nou konnen ke sa k fè m kanpe la a, m ap pale, ou wè men m ap leve, bouch mwen ap bat, je m kale, m ap gade w, m ap vire agoch, m ap vire adwat. Se yon pati nan mwen ke w pa wè ki fè sa, ke nou rele espri. Lòm te resevwa lespri sa depi la kreyasyon, lè w gade nan Jenèz chapit 2, vèsè 7. Rapidman, lè m pran yo, m ap annik li yo rapidman pou Jenèz chapit 2 vèsè 7, se bagay ou konn deja, wi. Li di, Letènèl Dye, li fòme lòm de la poussière de la terre. Il souffla dans ses narines un souffle de vie et l'homme devint une âme vivante. Gen kèk vèsyon k ap di w un être vivant. Il souffla dans ses narines un souffle de vie. Bondye te fòme dans le jardin yon fòm kò tankou sa. Sa vle di, premye moun ki te sou latè a, li pa t pase bebe. Li pa t pwokreye, men li te kreye. Li pa t pase bebe pou l al fè 9 mwa nan vant yon moun. Bondye fè fòm kò a avèk pousyè latè, labou, menm jan yon skiltè te ka fè, yon atis. Menm jan atis k ap fè estati yo kounye a. Epi apre sa, nan pati kote l fè fòm twou nen an, kote l konnen se la respirasyon an pral monte desann nan, li soufle yon lavi ladan l. Epi li ba l lavi. Bondye mete yon espri nan nou ki fè nou kapab anime. Nou gen lavi, le mouvement et l'être. E se lespri sa a, Kris, antan kòm te remèt lè l ap deplase pou l kite kò sa a, li di l ap mouri. Se yon bagay ki konpreyansib, Labib bay tout detay sou sa. Jezi mouri. M ap di w bagay sa yo, m pa pral rete twòp sou yo rapidman paske m gen yon kote m vle rive avèk ou, men yo gen enpòtans yo tou, cheminman an gen tout enpòtans li. Se sa nou wè nan Eklezyas 12 vèsè 9, depi nan vèsè premye a w ap wè Eklezyas ap di jennonm oubyen jèn fi ou menm jèn, pran, fè tout sa w gen pou fè nan jenès ou, pwofite. Ou wè moun ki jèn la, ki pi jèn pase m, paske m se yon jenn gason tou, moun ki pi jèn pase m yo la, pwofite de jenès ou. Pwofite de tan w gen devan w lan. Fè tout byen w ka fè. Jwi de tout sa w ka jwi. Paske, gon lè k ap rive, sa w te konn fè yè, ou gen dwa pa ka fè l. Gon jou k ap rive, sa w te konn fè yè, ou gen dwa pa ka fè l jodi a. Pandan m kòm m toujou se yon jenn gason, m sonje lè te gen moman, moun te konn al fè jogging bò isi nan Kafou, m konn soti la nan 54 la, m ap kouri granm maten, avan jou 5 è di maten l poko fin klè, n ap fè jogging, n ap fè spò, m konn ap kouri, m ap desann anba, se lè m prèske rive bò Lanbi Night Club m kòmanse santi m bouke. Kounye a, lè m ap monte nan 54 la la, si m mache rapid, anvan m rive anlè nan tèt la, m kòmanse santi m bouke. Èske se menm bagay? Se pa menm bagay. Byenke m toujou yon jenn gason. Men, m pa gen menm laj la. Lespri k nan mwen an gen pou l deplase, e Eklezyas t ap mande, avèk sajès, li t ap mande pou n pwofite fè tout sa n gen pou n fè. Tout byen gen pou n byen, pou n fè. Pwofite sèvi Bondye, paske Bondye gen pou l rele nou an jijman pou tout bagay sa yo. E nan vèsè 9 la, gon bagay enpòtan li te di ki gen rapò a espri a. Li te di, avant que la poussière retourne d'où il était et que l'esprit retourne à Dieu. Nou sot wè nan Jenèz 2 vèsè 7 la, la se kiyès ki te mete lespri a nan kò sa, se Bondye. Men, lè yon moun mouri, se lespri a ki kite kò a, lè l prale, ki kote l ap tounen? Al jwenn Bondye. Daprè Eklezyas 12 vèsè 9, ou mèt al gade l wi. Enben, Bondye tou, nan non y ap bay Bondye yo, nan non y ap site pou Bondye yo, yo rele Bondye le Dieu des esprits de toute chair. Pa sèlman lespri l met nan lòm non, men tout kreyati Bondye fè, ki fèt de chè, k ap monte desann, Bondye bay yon espri tou ki gen dwa diferan de espri lòm ki genyen an. Lè w gade nan Nonb, Jenèz, Egzòd, Levitik, Nonb, Nonb chapit 16 vèsè 22, y ap gon sèvitè, swa Moyiz oubyen Jozye ki t ap adrese l a Dye, pou yon rezon ou pou yon lòt, nan yon priyè, li rele Bondye le Dieu des esprits de toute chair. Daprè Nonb chapit 16 vèsè 22, Dieu est le Dieu des esprits de toute chair. Dieu est le Dieu des esprits de toute chair. Donk, se Bondye ki mèt tout espri yo. Men gade, bon, tout virewon sa yo n ap fè a la, se pou nou di w kisa? Jezi Kris te konfye l a Bondye lè l ap mouri, li remèt lespri l nan men l. L ale. Men mwen menm, sa ki enpòtan pou mwen la jodi a, aprèmidi a, pandan n ap pale la, se renmen m ta renmen di ou, èske nou konn rezon ki fè Jezi Kris te mouri? Si mwen, y ap reponn mwen. Pou ki rezon Jezi Kris te mouri? Jezi Kris, fason yo touye l la, li mouri, men se touye yo touye l, se pa rete l rete l malad epi natirèlman l mouri. Fason yo fè l pase mati, yo touye l sou kwa a, se fason nan epòk la, si se jodi a, alepòk sa, se sa yo te konn bay pou Bwa Kale. Nou konprann mwen? Jodi a, nou wè kòman yo touye moun lè yo di se Bwa Kale y ap ba w. Ebyen, e konsa yo te konn touye moun nan epòk sa. Sa vle di se moun ki te pi bandi yo, moun rejte pa lasosyete, moun ki bay sosyete a pwoblèm. Menm jan ou wè sèjousi, lè y ap pran moun sa yo di yo bay Bwa Kale, yo lenche yo oubyen apre sa yo met kawotchou sou yo, yo boule yo, yo pa menm jwenn kadav yo pou yo di. Men alepòk Jezi Kris, se konsa yo te konn bay moun Bwa Kale. Mete w sou kwa, pann ou, kloure w, epi kite w san w ap koule konsa jiskaske ou trepase. Bon, kisa Jezi Kris te fè pou l te merite yon stil lanmò konsa? Anyen. Daprè Ezayi 53, m te di w m ap ba w plizyè pasaj, w a ekri yo si w pa gentan gade yo la ansanm avèk mwen. Daprè Ezayi 53, nou pral wè pou ki rezon Jezi Kris te mouri. Pou ki rezon l te remèt lespri l epi li trepase? Ezayi 53, tout chapit la ap di w li wi, men m ap kanpe nan yon ti grenn vèsè k ap pi ba w detay sou li. 4 ak 5, li di, sepandan, pandan y ap pale de tout sa yo te fè de Jezi, li di, sepandan, ce sont nos souffrances qu'il a portées. Yon prediksyon de pwofèt Ezayi sou Jezikri. Li di, y ap pale de Jezi, ce sont nos souffrances qu'il a portées, c'est de nos douleurs qu'il s'est chargé. Vèsè 4 la. Et nous l'avons considéré comme puni, frappé de Dieu et humilié. Mais il était blessé pour nos péchés, brisé pour nos iniquités. Le châtiment qui nous donne la paix est tombé sur lui. Et c'est par ses meurtrissures que nous sommes guéris. Et cetera, et cetera. Lè w gade, w kalman jis nan vèsè 12 la, w ap gade tout chapit la gen 12 vèsè yo. Li ap di pou ki rezon Jezi Kris te mouri. Donk, la a nou klè, Jezi Kris te mouri pou peche nou yo. M pa senpleman di w li, m montre w li nan Labib. Tankou chan an te byen vini pou entwodui mwen, se la parole du Seigneur. La parole du Seigneur k ap gide nou, se li bousòl nou. Donk, se rezon sa k fè Jezi Kris te mouri. Si se peche k fè Jezi Kris mouri, pou mwen ak ou, sa vle di akoz peche nou yo. Jodi a gon fason, wi, pou nou viv. Mwen menm avèk ou, peche nou yo koz Jezi Kris mouri. Labib klè, li di tout òm, depi sou Noye, wi. Lè w al gad nan Jenèz, depi sou Noye, Letènèl di, bon mezanmi, gad on pwoblèm, mesye. Gad on kreyati m si renmen m fè, epi tout panse yo chak jou se vè lemal li prale. Epi Letènèl te deside pou l detwi limanite, epi l te jwenn ti grenn Noye ki te entèg, epi l te kenbe li avèk fanmi l pou l repeple latè. Sa fèt! Sa fèt, men èske lòm chanje? M pa tande non. Non, menm bagay la. Men kòm Bondye te gen yon plan depi nan Jenèz, li te di, Je mettrai inimitié entre toi et la femme, entre ta postérité et sa postérité, celle-ci t'écrasera la tête et tu lui blesseras le talon. Li t ap pale a sèpan. Li te deja predi ke Jezi Kris pral gen pou viktwa sou peche nan kote ou wè yo te mete kwa a, se yon senbòl li ye, paske yo rele sa Gòlgota, Gòlgota ki siyifi ti mòn sa, mo Gòlgota vle di lieu du crâne. Kwa a plante nan tèt sèpan an, san an koule, wi, talon l blese. Men, atravè sa, nou jwenn lavi k p ap janm fini an. Alò, gon bann virewon pou n ta fè, men m vle rete e vini avèk ou dan lesansyèl. Mwen di ke rezon k fè Jezi Kris mouri, se paske nou peche. Labib di, le salaire du péché, c'est la mort. Daprè jistis Bondye, Bondye beni w, nou la? Daprè jistis Bondye, nou ta dwe mouri pou n al nan lanfè. Nou tout la. Paske l ap di, pas même un seul. Il n'y en a un qui fasse le bien, pas même un seul, daprè Women. Il n'y en a un point qui fasse le bien, pas même un seul. Pa gen youn k ap fè byen, tout se vers le mal nou tounen, nou tout imanite, pa menm youn. Vers le mal nou tout tounen. Pa menm youn. E salè peche a se nou ta dwe mouri pou n al nan lanfè etènèl. Men Jezi Kris, lè l mouri sou lakwa, li ban nou sa yo rele la justification. Li satisfè a jistis Bondye pou n kapab gen lavi k p ap janm fini an. Lè Jezi Kris satisfè a jistis Bondye a lakwa, sa l ban nou an, se sa yo rele delivrans total la. Delivrans total la, se lavi k p ap janm fini an. Depi jodi a, jiske dan letènite. Lefèt ke n aksepte Jezi Kris, le jou ke n aksepte sakrifis la, Labib di Women 10 vèsè 9, si tu confesses de ta bouche le Seigneur Jésus, si tu crois dans ton cœur que Dieu l'a ressuscité des morts, tu seras sauvé. Lè w fè sa, ou sove. Lè w konvèti, ou resevwa ce qu'on appelle la justification. Daprè pozisyon w nan Kris, ou jistifye, ou sove. Mwen menm, daprè pozisyon m nan Kris, mwen jistifye, mwen sove. Teyolojyen yo, lè y ap pale, yo pale de sali pase. Lè nou fin sove konsa, nou pa sove pou n viv nenpòt ki jan. Si Jezi Kris mouri pou peche, paske nou nan peche k fè Jezi Kris mouri nan plas nou, men nou pa ka kontinye viv nan peche ankò, nou antann nou, pa vre? Nou klè sou sa. Si se peche k koz lanmò Jezi Kris, men nou menm nou pa ka kontinye ap viv ankò dan le Gen sa yo rele, Jezi Kris mouri pou peche nou, kounye a la, puisqu'il est mort pour nous, nous devons vivre pour lui. Piske Jezi Kris mouri pou nou, e se akoz peche nou l mouri, kounye a nou pa ka viv nan peche ankò, n ap viv pou Jezi. E ou ka wè anpil tèks ki di sa, wi, pou rete nan tan an, m pa site tèks yo ankò, men m ap di w pawòl yo tou senpleman. Men nou te ka gade tou ansanm avèk mwen, rapidman pou n kapab wè, m gen dwa pa gade lòt tèks ankò, nan Women chapit 14, vèsè 7. Gade, lefètke Kris mouri pou mwen, m p ap viv pou tèt mwen ankò. Mwen dwe Jezi Kris lavi ke m gen kounye a. Lè m konfese ak bouch mwen le Senyè Jezi Kris, m gen lavi k p ap janm fini. Lavi m gen kounye a, piske Kris mouri nan plas mwen, pou m pa al nan lanmò etènèl, nan lanfè etènèl, lavi m gen kounye a atravè Jezi Kris la, mwen dwe l li. E se sa nou rele ke Kris di nou. Alò, teyolojyen yo rele l sali prezan. Oubyen, nou kapab di ankò la sanctification. Lè n ap viv kounye a, n ap viv dans la sanctification selon pawòl Bondye. Nou p ap viv kòm pratikan de peche, men n ap viv kòm pratikan de la justice de Dieu en Jésus-Christ. N ap mache, n ap akonpli les œuvres de l'Esprit. Daprè Women 14 vèsè 7, li di, En effet, nul de nous ne vit pour lui-même, nul ne meurt pour lui-même. Car si nous vivons, nous vivons pour le Seigneur, et si nous mourons, nous mourons pour le Seigneur. Swa ke nou mourons, Soit que nous mourions, soit donc que nous vivions, soit que nous mourions, nous sommes au Seigneur. Bien-aimés frères et sœurs, men sa m vle kite nan tèt ou. Alò, men sa Lesenyè kite pou mwen nan pawòl sa. Kris te pase tout mizè sa yo. Li te pase tout mati sa yo sou lakwa, jiskaske l rive yon kote, l oblije trepase apre tout mati yo, e li remèt lespri l nan men Bondye, li mouri. Se pou peche mwen menm ak ou. Piske Kris mouri pou peche an nou, nou sonje sa, nou konn sa. Jodi a, si n ap viv, gade, tankou pastè Ilick te di dènyèman nan katriyèm pawòl la, nou dwe, ta di peche dwe, nou dwe konnen peche se yon ènmi li ye pou mwen. Èske nou tande sa m di a? Peche a, kisa li ye pou mwen? Yon ènmi li ye menm, se yon ènmi, se yon ènmi, paske se li k ap koz echèk mwen. Se li k ap koz echèk mwen. Donk, se li ki te koz Kris mouri sou lakwa. Mwen menm, si m pa al nan lanmò, si m pa al nan lanfè avèk les démons, les anges déchus, avèk le diable ki lanfè rezève pou li, se gras a lanmò Jezi Kris sou lakwa. Ebyen, piske Kris fin fè sa pou mwen, m pa ka viv nan peche ankò. Donk, jodi a, mwen menm avèk ou, lavi nou, pou nou, men lavi nou se yon dèt anvè Bondye. M ap reprann ankò pou m fini. Lavi nou, nou kapab di, lavi m pou mwen, piske Bondye ban m lavi a pou m viv li. Men, li fè m kado lavi a sa a atravè Jezi Kris, e kado l fè a vin fè m konprann ke, wi, mwen gen lavi, men lavi sa a se yon dèt li ye, paske moun ki ban m lavi a peye nan plas mwen an, mwen dwe l lavi sa a. Èske nou la? E piske m dwe Bondye lavi sa a, m pa gen, kòman m ta di sa? M pa gen redevans anvè pèsonn. Pèsonn. Le dyab pa t mouri pou mwen sou lakwa. Le dyab pa ka egzije m anyen. Jodi a, si lachè, le san, le dyab ap egzije nou viv nan peche, nou dwe kanpe konsa pou n di nou pa dwe l anyen. Nou pa dwe Satan anyen. Lavi nou, se dèt nou genyen anvè Bondye. Nou pa dwe lachè e le san anyen. Gade, nou pa dwe anyen sof a Bondye ke nou gen dèt la pou nou viv yon lavi apa pou li. Labib di ke Dieu est saint. Nou menm tou ki se sèvitè l ak sèvant li, se pou nou sen. Nou dwe apa pou Bondye. Bondye fè ase pou nou, pou nou konnen nou dwe l lavi ke nou genyen an. Gade, fò m tou di nou sa, pa gen moun ki lib vre. Tout moun se esklav. E de mèt ki genyen, swa se esklav Satan oubyen w se esklav Bondye. Men, w a verifye, w a gade kiyès nan de mèt sa yo ki pi bon pou ou, w a chwazi. Si w la ou poko aksepte Jezi Kris, m ta envite w fè sa. Aksepte Jezi Kris ki dakò pou l mouri nan plas ou a, ki dakò pou l mouri nan plas nou an, ki ban nou lavi ki p ap janm fini an. Se yon kado li ye, wi. Pa gen anyen nou te ka fè ki te ka satisfè jistis Bondye. Lè y ap pale de yon anyo san defo, sèl Kris ki te ka kanpe devan ènmi l yo pou l di ki moun, daprè Jan, Jan 8 vèsè 12, si m pa bliye, kote l di, ki moun, 8, 12 oubyen 8, 46, ki di, ki moun ki ka konvenk mwen de peche? Ki moun ki ka montre m ke m te peche? Kris te san peche. Men l te mouri kòm yon pechè pou nou menm, pou n kab gen lavi k p ap janm fini. Pa gen anyen n te ka fè ki te ka satisfè jistis Bondye. Sèl Jezi Kris, kòm yon anyo san defo, ki te ka satisfè jistis Bondye. Tout sakrifis te konn fèt avan Jezi Kri yo, tankou sèvitè a te di l dènyèman, yo te konn kouvri peche, men yo pa t janm efase peche. Men Labib di Christ est mort une fois pour toutes. San l koule yon sèl fwa. E se sa k fè nou di Jezi Kris pa mouri jodi a, ni l pa mouri chak vandredi sen. Li mouri y a près de 2000 ans déjà, de ça déjà. E depi lè sa a, san an te koule, san an gen pouvwa pou l lave peche jis depi lè a, jiska jodi a, jiske dan letènite, toutotan gen moun k ap aksepte Jezi Kris, san Jezi Kris ap gen pouvwa pou l lave w, pou l pirifye w. Men lè Kris vin lave nou, vin pirifye nou, donk se nòmal ke nou dwe l lavi nou, nou dwe viv yon lavi apa, yon lavi sanktifye pou Bondye. Si w la ou poko aksepte Jezi Kris, nou envite w fè sa. Remèt li kè w, remèt li lavi w. E nou menm ki kwè nan Jezi Kris, an nou konnen ke nou dwe Jezi lavi nou. Li te mouri nan plas nou, li remèt lespri l nan men Bondye. Ebyen, nou menm tou, nou dwe viv yon lavi apa pou li, pou ke, menm jan nou viv yon lavi apa pou li, lè sa n ap patisipe nan lanmò li, ebyen, menm jan an tou, li resisite, nou va patisipe nan rezireksyon l, paske li va resisite nou pou lavi etènèl. M espere ke w te sezi e w te konprann byen tout ti detay yo. M te fè anpil efò pou m fè w konprann li. M espere ke Bondye beni w. M ap reprann ankò, si w la ou poko aksepte Jezi Kris, nou envite w fè sa. E si w se menm jan avèk mwen, yon moun ki gentan fè pati de elit la, sa vle di moun ki nan Jezi yo, gade, menm si w ta wè nou parèt ensiyifyan, se nou k kichòy sou latè, wi. M pral ba w yon egzanp. Kèlkeswa kote w pase, èske w wè sèl la chè? Moun ap plenyen pou bagay chè, men èske yo konn plenyen pou yo di sèl la chè? Lè w ap gad, konpare pri manje, èske w wè sèl pa parèt ensiyifyan? Tandiske sèl la, si w pa mete l nan manje a, kèlkeswa pri manje a te koute a, te mèt achte kabrit la 1000 dola, si w pa met sèl la ladan l, èske l ap gen gou? Èske sèl la gen menm pri a kabrit la? Ou te mèt achte poul la, kèlkeswa pri w achte l la. Pa vre? Byen chè. Konpare pri poul la avèk pri sèl la. Men, kuit poul la, pa met sèl ladan l pou wè. Ou wè m bay egzanp sa pou m di w, menm si w wè nou ta parèt ensiyifyan, pa panse lòt yo gen valè pase w sou latè non. Ou wè ki non m di w? M di w nou, mwen menm avèk ou, nou fè pati de lelit. Nous sommes des élus de Dieu. Nou fè pati de lelit mond lan paske nou se nan legliz Jezikri, paske nou gen laverite a. M espere w konprann. M pa konn sa m ta di w ankò non, men kenbe fèm nan pye Bondye. Konnen ke lavi m genyen an, lavi w genyen jodi a, nou dwe Bondye l. Ke Bondye beni w.